Bonjou, bonswa, kijan nou ye? M ap teste live lan la, m gon nouvo lojisyèl pou m fè live. M ap teste l. M wè si son an byen soti anvan m kòmanse live lan. M pa konn si son an byen soti, m pa konn si nou ka tande m. Bonjou, bonswa, kijan nou ye? Ok, son an byen soti, nou ka tande m. Nou pral nan live lan. Jodi a, n ap pale avèk moun Petron Pay yo. So, n ap montre yo kijan ou ka achte Bitcoin pou Petron Pay avèk MonCash. Ok? First of all, ou pral nan pou fè sa, ou ale, ou pral sou musichaiti.tech/transfert-pphu, ok, n ap mete lyen an nan deskripsyon, n ap tcheke live la ankò. Ya, nou gen Jonathan, n ap salye Jonathan la, bon bagay, bon bagay, ok. Jonathan, m ap ekri w, m ap ekri w sou WhatsApp. Ok, pou fè sa, n ap tcheke si son byen soti ankò, m pa vle pale pou anyen. Ok, bon bagay. Ok, pou achte Bitcoin pou Petron Pay, li trè fasil, w ap antre non la. Lè w al sou sit lan, w ap antre non w, pa egzanp. Ou antre non w, ou antre email ou. Enpòtan paske se nan email la, n ap voye resi pou ou lè w fin achte. W ap met nimewo telefòn ou. Mete nimewo telefòn, mete nimewo telefòn WhatsApp ou, konsa si gon pwoblèm n ap ekri w. Ok? Lè w fin mete nimewo telefòn WhatsApp ou, w ap mete adrès Bitcoin ou. Nou konnen, dabitid adrès Bitcoin nan kòmanse pa 1. So, n ap mete yon fake adrès Bitcoin. Sa se pa yon bon adrès Bitcoin, n ap mete yon fake. Ok, jis pou n ka fè demonstrasyon an. N ap salye Wilken René ki avèk nou la. Bon bagay, bro. Bon bagay, bon bagay, bon bagay. Ok, epi n ap mete montan an. N ap mete montan an, pa egzanp, si w ap achte pou 25 dola Bitcoin, w ap aktive yon baril. M konnen baril yo nan 25 dola. W ap met 25 dola. Kounye a w ap klike sou enregistre info. Lè w fin klike la, l ap ba w dezyèm paj. Sa dezyèm paj la di w, dezyèm paj la di w konsa pou w voye 25 dola koute w 2055 goud, swa 2956 goud. Si n awondi l, w ap voye l bay nimewo MonCash sa. Ok, bay nimewo MonCash sa, Sena Frandy, ok. W ap pran telefòn MonCash ou, w ap, e kòb sa fò l disponib sou MonCash ou, 2956 goud lan, fò l disponib sou MonCash ou, w ap voye l bay nimewo sa. Tousuit ou fin voye l, w ap resevwa yon mesaj. Ok, Digicel ap voye yon mesaj pou ou, li di ou peye tèl moun, ou voye tèl kòb bay tèl moun, epi l ap ba w yon text NID, ou transaction ID ki gen 10 chif. Kounye a w ap retounen nan sit la, w ap mete transaction ID an. Sa se yon fake transaction ID nou mete. Se pa yon bon, nou just mete l pou nou mete l pou kòm egzanp. Ok, lè w fin mete l la, w ap klike sou konfime, ok. Lè w klike sou konfime, w ap jwenn yon mesaj pa anba ki di ke nou resevwa order w la, w achte pou 2956 goud. Epi, Bitcoin address lan, se sa w te mete a, processing time nan se ant 30 a 24 è, ok. So, lan entèval 30 a 24 è, n ap voye Bitcoin nan pou ou, lan adrès Bitcoin ou te ban nou an, ok. So, e mesaj sa w wè la, resi sa w wè la, w ap jwenn li sou email ou tou. Ou ka wè w jwenn li sou email ou tou, sa se email mwen m te mete a, sa vle di w ap jwenn resi yo sou email ou tou. Ok, n ap ouvè email la. So, depi ou achte Bitcoin, mwen konn sa, e ou konn sa tou, paske mwen voye resi a pou ou, so ou jwenn resi a, m jwenn resi a. Sa se moun ki achte deja, sa se anpil moun ki achte deja, so nou gen anpil moun ki achte sou sit lan. E la nou retounen sou sit lan, donk li vrèman fasil pou achte. Nou toujou ap desann to a, paske nou konnen to an ti jan wo, nou konn sa, sa k fè l wo a, nou oblije achte dola, ou konnen li pa vrèman fasil pou achte dola Ayiti. Nou pran goud lan nan men w, men nou achte dola a kanmenm. Nou jis fè l konsa pou n ba w sèvis lan. Li trè difisil pou achte dola Ayiti, men nou fè l kanmenm paske nou anvi bay sèvis lan. E nou di w tou, nou fè yon videyo, nou fè videyo a la pou nou montre w kijan pou achte Bitcoin avèk Petron Pay. Nou di w ka vann Bitcoin ou avèk Petron Pay. Nou fenk desann, e nou desann pousantaj lan pou ka vann Bitcoin avèk Petron Pay. Nou fenk desann li la. So, e menm jan ou pral sou sit lan, nan musicait.tech/transfert.php, ou pral nan twa ti pwen sa yo, sou telefòn. W ap klike sou Sell BTC. Sell BTC a, sa l pèmèt ou fè, lè w fè benefis, lè w fè pwofi sou Patreon Pay, ou ka vann nou BTC a, n ap achte l nan men w. Ou ka vann nou Bitcoin, n ap achte l nan men w. W ap klike sou Sell BTC, w ap met nimewo MonCash ou la. Sa e nimewo MonCash w ap resevwa kòb la. W ap mete email ou, paske se ladann w ap jwenn resi yo ankò, jan m di w lan. Epi w ap mete konbyen kòb w ap vann. Pa egzanp, ou te vann, ou te achte pou, so, ou te achte pou 25 dola, ann di konsa ou fè 50 dola e pwofi sou Patreon Pay. So, si w ap retire l, 50 dola, w ap retire l, w ap mete 50 dola. Epi w ap klike sou vendre BTC pou w ka vann nou BTC a. N ap salye Jonathan, n ap salye Wilson René ki avè nou la. So, w ap klike sou vann BTC. Ok, lè w fin klike sou vann BTC, w ap jwenn yon resi pa anba ki di konsa voye 50 dola. So, w ap voye 50 dola Bitcoin nan ba adrès sa. Ok, adrès sa, w ap kopye adrès sa. Ou pral nan Patreon Pay ou a, m pa konnen ki kote egzakteman. W ap kopye adrès sa, epi ou pral paste li. Ou pral paste li kote pou voye, kote Patreon Pay pèmèt ou voye Bitcoin bay yon lòt adrès. Tousuit nou resevwa Bitcoin ou an, n ap voye 3726 goud pou ou, ok? Nou pral esplike w sa k fè l 3726 goud lan. Ok, so, li trè senp, sa k fè l 3726 goud lan, se 50 dola, e nou bay to, nou bay li a 81 goud, nou chanje 50 dola a 81 goud, men avan sa, so pou n retire kòb la vrèman, pou n fè kòb la vin jwenn nou, so nou pase pa yon sistèm, sistèm nan pran 4 dola sou nou, sistèm nan pran 4 dola, se 50 dola mwens 4. Nou menm, 46 dola vin jwenn nou, nou menm nou pran sèlman 2%. Ok, nou jis pran sèlman 2%, se 0.02, nou jis pran sèlman 2%. So, sou 46 dola ki vin jwenn nou an, nou just fè 92 santim, nou pa fè kòb menm. Ok, so se jis sèvis lan n anvi bay, se pa kòb nou fè vre, se pa chè l chè. Ok, so se 45 dola 8 lan, e kounye a, miltipliye pa 81, se sa k fè l bay, bon, li ta sipoze sa, men ou jwenn, m pa konn si m mal fè kalkil la, men antouka ou jwenn plis kòb ke sa w ta dwe jwenn. Ok, ou jwenn plis kòb ke sa w ta sipoze jwenn sou MonCash. Ok, so nou fè sèvis lan yon jan pou nou ede moun, se pa vrèman kòb nou fè. Nou wè sou 50 dola, nou pa menm fè 1 dola menm. Ou konprann? So se pa nou k fè vrè, se pa nou vrèman fè kòb la. Se sèvis nou bay, ou konprann? Nou pa vrèman fè kòb nan sa n ap fè a, ok? Nou jis mete mwayen an pou nou ka ede Ayisyen jwenn kòb li, lè l fin fè kòb e Bitcoin, li revann li, nou jis mete yon mwayen la pou nou ka ede moun. Se pa vrèman kòb nou fè, ou wè sou 50 dola, menm 1 dola nou pa fè. Ou konprann? So se sistèm nou itilize a k pran 4 dola, men nou menm nou pa fè kòb. Ou konprann? Se ede n ap ede. Gen moun ki vin plenyen anba pòs la ki di konsa ke nou pran twòp frè, nou pa vrèman pran twòp frè. Se ede n ap ede. Ou konprann? Nou pa vrèman pran twòp frè, nou pa fè yon goud. Sou 50 dola apèn si n fè 96 santim. Ok? Sa se mwayen pou vann BTC a. Ok, René di konsa ke li bezwen 100 dola sou kont Petron Pay li, konbyen kòb l ap bezwen pou l jwenn 100 dola? Ebyen, n ap salye Rama ki avè nou, Rama, big up, big up. E konbyen kòb w ap bezwen? E nou pral, n ap retounen lan achte a, lan achte a. Konbyen kòb w ap bezwen? Nou pral nan kalkil lan. Pou kalkile konbyen kòb w ap bezwen pou ka achte Petron Pay la, li vrèman fasil. Li vrèman fasil, nou pral nan kalkil lan. Ok, pa bliye m di w konsa ke dola se achte n achte l. E sa k pou vann nou an, nou vrèman bese l. Lè w ap vann BTC a, lè w fin fè pwofi, lè w ap vann BTC a, li te avèk 5%, nou te pran 5%, kounye a nou pran 2%. Sa vle di nou vrèman bese l. Ok? Damn it. M pa konnen si live la kanpe paske m resevwa yon apèl, m pa konnen si live la kanpe. Bon m gade. Ok, live la pa kanpe. So, nou te resevwa yon apèl, nou voye l ale. Ok, pou 100 dola, ann ale pou 100 dola. Bon, mwen 11 500 goud, m ap wè si l ap bay 100 dola. Ok. 11 000. So, ann ale, ann ale, ann ale. Ok, pou 100 dola, ann gade konbyen kòb w ap bezwen. Ann di ke Paul, ann mete Paul Kendly. N ap fè yon similasyon pou 100 dola, konbyen kòb w ap bezwen pou ka achte 100 dola Petron Pay. Ok, n ap mete nimewo telefòn nou la, adrès Bitcoin nou. Bon, nou ka met adrès la, paske se pa vrèman, se, ann mete 1 an, gen moun ki pa konprann, yo ka met adrès lakay nou, lakay yo, nou pa vle yo fè sa. N ap met adrès Bitcoin nou, sa se yon egzanp. Emmanuel, talè n ap reponn ou, n ap fin fè similasyon sa pou Wilken, ok? So, n ap mete 100 dola la, ok? Epi n ap klike sou enregistre info, ok? N ap klike sou enregistre info, gon bagay ki pa bon la, nou pa mete nimewo telefòn nan, sit lan di l pa bon, fò n met nimewo telefòn nan, n ap klike sou enregistre info, ok? Pou 100 dola, w ap bezwen 11 880 e 821 goud. So, 11 822 goud. Poukisa l pri sa? Gen moun ki toujou ap plenyen poukisa l pri sa. N ap di w ke dola nou achte l, nou achte l vrèman chè. Ou konprann, se sa k fè l pri sa. Ou konprann, n ap chèche mwayen pou nou ka achte dola pi ba, pi ba pri. Ou konnen bank yo pa vann dola, se deyò n achte dola. N achte dola vrèman chè, se sa k fè l pri sa. Nou pa vrèman fè kòb vre. Dènyèman, nou vann pou 40 dola Bitcoin, apèn si nou fè 50 goud, ok, kòm frè. So, nou vann pou 40 dola ameriken, nou fè 50 goud kòm frè. So, nou pa menm fè 1 dola menm. Paske 1 dola ameriken kounye a se, an Ayiti se 80 goud. Ok, nan bank yo. Nan bank yo, m byen di nan bank yo. Donk, sou 40 dola ameriken moun nan te achte Petron Pay la, nou pa menm fè 1 dola ameriken menm. Paske 1 dola ameriken 81 goud, nou fè 50 goud nou menm kòm benefis. Sa vle di nou pa fè 1 dola ameriken sou 40 dola ameriken. Ok? So, lè l fin ba w pri an, so, lè w fin voye kòb la, Digicel ap ba w TXN ID, w ap mete TXN ID an, ki 10 chif, epi w ap klike sou konfime, ok? W ap klike sou konfime, l ap ba w reçu, sa vle di, ou wè reçu a gentan vin jwenn nou la, so l ap ba w reçu pa mail, l ap ba w reçu sou sit lan tou, ok? So, pou kalkile nenpòt kòb w ap achte a, sa se reçu a, nou gentan jwenn li. E pou kalkile konbyen kòb ou bezwen pou achte sou sit nou an, li vrèman fasil, w ap klike sou kalkile epi w ap mete kòb la an goud. Pa egzanp, 3600 goud ap ba w 30 dola BTC, ok? E Emmanuel te di nou, Emmanuel te di nou, kijan mwen kapab achte top up si m gen yon kont MonCash. M pa konprann. M pa konprann kesyon an non, Emmanuel. M pa vrèman konprann kesyon an. M pral eseye gade sa w vle di a. M pral eseye gade sa w vle di a. E ou genlè vle di konsa kijan, konbyen kòb m ap bezwen pou m achte Bitcoin sou sit lan. Ebyen, li vrèman fasil, ou pral sou musichaiti/transfert.php. Ok? /transfert.php, epi w ap antre enfòmasyon la, w ap mete, pa egzanp, si w ap achte pou 60 dola, w ap mete 60 dola, lè w fin mete tout enfòmasyon sa yo, paske fò w ranpli tout sa yo, epi w ap klike sou enregistre info, w ap swiv etap yo pou konn konbyen kòb 60 dola ap ye an goud. Ok? La, nou vin avèk yon feature, sa 1 dola BTC, nou tou bay sa yon Bitcoin egal sou sit lan. So, yon Bitcoin egal a 51 000 dola, jodi a la, pandan m ap pale avè w la. Li vrèman bese, li vrèman bese. Bitcoin nan te a 60 000 dola, men li desann a 51 000. Se bon lè pou achte. Ok, lè Bitcoin nan ba konsa, se bon lè pou achte, pou lè l monte pou ka fè benefis. Nou konn bagay yo deja, e konsa yo ye. So, e lontan se stock market ki te konsa, ou te ka fè kòb nan stock market, kounye a Bitcoin vini, tout moun ka fè kòb. Depi w nan mond lan, ou te mèt an Afrik, Zimbabwe, nenpòt kote w ye a, nan rak bwa kote w ye a, ou ka fè kòb. Depi w konn kisa pou w fè, kijan pou w envesti. Ok, youn nan prensip pou envesti nan Bitcoin nan, se tann lè l desann, achte pou ka fè plis kòb. Ok, lè l moute ou revann li. Ok, epi ou menm ou ka vin jwenn nou. Nèg ki di m sou Pornhub la, wi m sou Pornhub wi, kòman m pa sou Pornhub la, bon jèn m ye menm jan avè w, kiyès ki pa sou Pornhub? Rama Krishna di m sou Pornhub, wi m sou Pornhub, kòman m pa sou Pornhub la? An m pa distrè m tou, e sèl ou ki bezwen distrè w. Mezanmi, sit mwen pa touche anpil kòb, m esplike nou deja, nou achte dola a chè. Nou achte dola a chè, se pa sit lan ki touche anpil kòb. M sot rakonte w la, sou 40 dola ameriken, yon moun t achte Petron Pay, yè, nou fè 50 goud benefis. Ou konprann? Sou 40 dola, 50 goud benefis, 1 dola pa 50 pa, 1 dola vo 81 goud kounye a, 85 goud si w ap swiv to BRH la. Ou konprann? Sa vle di nou pa fè kòb, nou pa fè kòb. Sou 40 dola, nou pa menm fè 1 dola ameriken. Se jou BRH deside, jou bank Ayiti yo deside vann dola, w ap wè bagay yo desann. Ou konprann? Se pa nou, se nan lari n achte l. Ou konprann? Ou konnen l pa Ayiti, li trè difisil paske moun ki achte l pou nou an, fòk nou jere l tou. Fòk nou, moun ki achte dola a pou nou, fòk nou jere l. Sa vle di, se moun, se bank Ayiti k ap bay pwoblèm, se bank Ayiti k ap koupe kou nou, se pa sit lan. Ou konprann? Se pa nou menm. Ok? Nèg yo ret la Pornhub, Pornhub. N ap fè Facebook delete live la. Si n ap pede met make Pornhub nan comment yo, ou konprann? Facebook genlè ap panse se vye bagay n ap fè, ou konprann? Fò n pa fè sa. Ok? So se sit lan, nou vann Dogecoin tou. Pou n achte Dogecoin li trè fasil. W ap just klike sou Dogecoin pou w ka achte Dogecoin, ok? Yon Dogecoin egal a 27 santim kounya. Se menm prensip lan, mete adrès ou, mete non ou, mete email ou, mete nimewo telefòn ou, se menm prensip lan, ok, pou w ka achte Dogecoin. Nou vann Dogecoin, byento la n ap achte Dogecoin nan men w tou. Poko gen opsyon sa sou sit lan, men n ap mete opsyon pou n achte Dogecoin lè w fin fè, pa egzanp, lè Dogecoin nan 1 dola ou ta renmen vann li. Pa egzanp, si w ta mete 1000 dola, lè Dogecoin nan 1 dola, kòm li 0.27 la, nou pral fè kalkil la. So, li a 27 santim. Ok, se 1 dola mwens 27 santim. Si yon moun ta achte, pa egzanp, pou 500 dola, se 500 dola miltipliye pa 0.73, w ap fè 365 dola benefis, an tou w ap fè 865 dola. So, si w ta renmen retire l, n ap ka ede w retire l alèz. Nou pral met opsyon sa sou sit wèb la. Lè w fè benefis a Dogecoin, n ap ede w, n ap ede w e repran l ankò. N ap ede w repran benefis lan. Ok? Lè w fè benefis a Dogecoin. E Ya, ebyen, oh, sa k gen nou, nou pa konn gad pòno, se yon pwoblèm li ye. Ya, ok. Sou sit lan, ou ka achte Bitcoin, ou ka vann Bitcoin ou, ou ka achte Dogecoin, byento w ap ka vann Dogecoin ou. Ok? E n ap fè lòt live video pou nou montre w kijan, ki nouvo opsyon, ki nouvo features ki gen sou sit lan. So, li trè fasil. N ap mete sèvis lan la pou Ayisyen ki fè benefis nan Bitcoin, nan Dogecoin. E n ap mete opsyon la pou li trè fasil pou achte Bitcoin, pou li trè fasil pou vann Bitcoin, pou li trè fasil pou achte Dogecoin, pou li trè fasil pou vann Dogecoin ou sou website nou an. Ok, moun ki bezwen achte gwo, pa egzanp, dènyèman nou te vann pou 2000 dola Bitcoin, moun ki bezwen achte gwo montan Bitcoin, so ou pa ta renmen, ou wè l ta twò chè sou sit lan, ou ka ekri nou nan +1 443 585 09 70, n ap ede w achte, pa egzanp, pou 500 dola. 500 dola ap jis koute w 530 dola. 500 dola ameriken Bitcoin ap koute w 530 dola. 1000 dola ameriken ap koute w 1040, 1050 dola. Pa egzanp, gon moun ki te bezwen achte pou 2000 dola ameriken Bitcoin, nou te vann li l a 2120 dola, ok? So, nou jis pran 30 dola sou chak 500 dola, ok? M konnen gen lòt sèvis, gen lòt moun ki bay sèvis sa, men nou menm ki bay li pou mwen chè, ok? Gen moun ki chaje nou jiska 90 dola, nou menm nou jis chaje w 30 dola, ok? Donk ou fè 70 dola benefis si w achte avè nou ak gwo montan tankou 500 dola, 1000 dola, 2000 dola. Ou konprann? Si w bezwen 50 000 dola, lòt la di l bezwen 50 000 dola use Bitcoin. Wi. Bon, si w ta bezwen l, n ap ka ba ou l tou, sa pa yon pwoblèm. N ap ba ou l pa 25 000 dola. Ou konprann? So, m pa gen, m chanje telefòn, m pa gen resi a la. Gon moun Ayiti ki t achte pou 2000 dola ameriken nan men nou. Ok? Nou jis fè l peye 2120 dola. Ok? Nou jis pran 120 dola frè pou nou ba l 2000 dola. Lòt moun 50 000 dola. Bon, sa e jwe w ap jwe. Bon, sa e jwe w ap jwe. Si w bezwen l, nou ka ba ou l, se pa yon pwoblèm. Ou konprann? Se pa yon pwoblèm, depi w bezwen l la, nou ka ba ou l. Kontakte nou nan +2 443 545 09 70 pou n di w sa w ap fè e w ap achte l, e w ap achte l nan bon to nan men nou, ok? E pa nan bon to nou, w ap fè bon benefis avè nou paske nou pa pral ba ou l wo. Ou konprann? Petron Pay se yon konpayi Petron Pay, Block Moreno, ki chita kò l Etazini, men li bla bla bla. Sa misye ap di konsa? E pa misye ap vin fè piblisite sou live mwen an? Eh? M pral efase mesaj ou a. Oh oh, non sèlman w ap di sa k pa sa, epi w ap vin fè piblisite sou live mwen an, baz. Eh? Ah, monchè. Block Moreno sa, m pral efase mesaj ou, ou te mèt poze w baz, m ap efase mesaj ou, ou pa konn sa w ap pale a. Bon mwen, Stéphanie di m manti. Sa k gen, Stéphanie Etazini m ye, nou pa ka gen pwoblèm pou nou ba w pou 50 000 dola Bitcoin non. Sa w ap di la? Voye l pou nou, w ap wè si n pa t ba ou l. Ya, bro, èske gen mwayen pou pran 2 baril sou yon sèl kont Petron Pay? 2 baril. Dènyèman, gon moun ki te achte 2 baril a 25 dola. Men se pa t menm adrès Bitcoin non, msye, se pou 2 moun li te achte. Men 2 baril sou yon sèl kont Petron. Wi, m panse sa. Depi adrès yo diferan, depi adrès Bitcoin yo diferan, w ap ka pran 2 baril sou yon sèl adrès Petron Pay. Depi adrès yo diferan, fò adrès Bitcoin nan diferan. Si w ap achte 2 baril, yon 25 dola, yon 50 dola. Men m kwè se upgrade pou upgrade, lè w fin achte pou 25 dola. W ap upgrade, y ap pran yon lòt adrès Bitcoin pou nou ka voye Bitcoin nan pou ou sou Petron Pay la. E ya. Ebyen, Block Moreno, m genlè te mal li kòmantè w la, paske m pa t konprann sa w te di a. M al reyale l talè. M pral reli l ankò. Bro, èske gen mwayen pou m pran 2 baril? Ya, m reponn kesyon sa deja, ou ka pran 2 baril, se pa yon pwoblèm. Ya, ou poze l 2 fwa, ou ka pran 2 baril depi adrès la diferan. Ok, depi adrès la diferan, ou ka pran l, ok? So, se mizik, se website sa, musichaiti.tech, ou ka al sou Music Haiti tou. Sa e moun ki gen pwoblèm a Pornhub yo, yo plen sit sa yo sou telefòn yo, y ap pale moun mal. Musichaiti.tech, so, ou ka ale la tou. Sa yon sit pwogramasyon, nou vann Bitcoin sou li. E w ap jis klike sou Buy Bitcoin with MonCash, good, epi ou klike sou li, epi w ap jwenn kote pou achte Bitcoin nan, epi w ap jwenn kote pou vann Bitcoin, w ap klike sou Sell Bitcoin, w ap jwenn kote pou achte Dogecoin tou. Nou gen yon mwayen ou ka achte Bitcoin ak kat de kredi. Li mache, men gen moun k ap pran kat de kredi moun pou yo achte avè l. So, depi ou ka achte Bitcoin avèk kat de kredi, depi fòk kat de kredi a se pou ou li ye. Depi ou pa ka pwouve nou, paske lòt nimewo la, nou pral kontakte w sou nimewo ou. Depi ou pa ka pwouve nou ke kat de kredi a, kat de debi a, se pou ou li ye, li gen non w sou li, ou pa ka ban nou yon kat didantite, nou p ap chaje kat de kredi a, paske gen moun k ap achte, k ap pran kat de kredi moun pou l vin pase l sou website la, nou pa ka pèmèt ou fè sa, n ap gen pwoblèm. Leta Etazini, Leta ameriken ap ban nou pwoblèm, nou pa ka fè sa. Si kat de kredi a pa ka pou ou, si kat de kredi a pa pou ou, fòk ou gen otorizasyon moun nan ki pèmèt ou achte ak kat de kredi l lan. Depi ou pa ka pwouve nou sa, nou p ap vann ou Bitcoin nan avèk kat de kredi. Gen opsyon sa sou sit web la, men si ou pa ka pwouve nou ke kat de debi, kat de kredi a e pou ou li ye, nou p ap vann ou l. Stéphanie Pierre-Louis ap vann perik. Tèt chaje. M ap fin pran youn epi m ap kontakte w pou yon lòt. Ok. Pa gen pwoblèm. Gen fason pou achte Bitcoin vrèman rapid sou sit wèb la. 15 minit. Nan 15 minit nou ka ba w Bitcoin olye de 30 a 24 è. Men pwoblèm nan se ke li vrèman chè. Ok, li vrèman chè. Pa egzanp, yon moun k ap achte, pa egzanp, yon 50 dola Bitcoin. So, li ka pratikman li ka vin koute w. Li ka vin koute w swa, e paske nou plis li 20 dollars, like 20 dola, li ka vin koute w nenpòt 70 dola, si w ap achte 50 dola Bitcoin nan sans pou achte l vrèman rapid nan 15 minit. Nou bay Bitcoin vrèman rapid sou sit lan. So, si yon moun bezwen achte Bitcoin an ijans, w ap peye l chè, men w ap jwenn li nan mwens ke 15 minit. Men si w pa ta renmen peye l chè, pase sou sit wèb la nòmalman, w ap ka achte Bitcoin nan nòmalman sou sit wèb la. Ya, yon moun ta dwe pwofite paske, jan Wilken René di an, paske Bitcoin nan desann a 50 000. N ap wè la, se yon live accueil ki gen sou sit wèb la. Depi Bitcoin nan desann, sit wèb la tou ba ou l. Ou ka itilize sit wèb la pou kontwole Bitcoin nan tou, paske depi Bitcoin nan desann, depi Dogecoin nan desann, nou pral klike sou Dogecoin la. Depi Dogecoin nan desann, Dogecoin nan ta 27 santim, kounye a l a 26 santim. Se yon features nou mete sou website la. Depi ou ka kontwole Dogecoin ni Bitcoin, k ap desann vrèman, m pa konn sa k pase Bitcoin nan vrèman desann. Ou ka kontwole l la pou ka achte, paske Bitcoin nan gen pou l remonte la. Poukisa l ap remonte? Paske Leta chinwa pèmèt chinwa yo, kounye a l te entèdi chinwa achte Bitcoin, kounye a l pèmèt chinwa yo achte Bitcoin. Donk chinwa yo ap vin nan game nan la, donk Bitcoin nan, nòmalman l ta dwe ogmante paske pral gen plis moun ki pral anvi achte. Nou konnen Bitcoin nan e konsa l ye, depi demand lan ogmante, se ke pri an pral ogmante tou. Ou konprann? Ya, yon moun jan Wilken René di, yon moun ta dwe pwofite achte, men tann li toujou si l p ap 49 000, jan m wè l ye la, l ap pede desann. Jounen sa pa bon pou Bitcoin menm, paske Bitcoin ap desann, ap desann. Se mwayen pou tou achte, pou sere l la, pou lè l monte pou ka fè benefis, pou revann li, se konsa game nan ye. Se konsa game crypto money a ye. Ok? Mèsi Wilkins René dèske w t avè nou. Mèsi Stéphanie Louis k ap vann perik. Stéphanie Pierre Louis k ap vann perik. Ah, Stéphanie ap vann perik. Tèt chaje. E, ya, li fenk desann. Nou pral ale la, se nou te vin pale de kijan ou ka achte Bitcoin, kijan ou ka vann Bitcoin, kijan ou ka achte Dogecoin sou website la, kijan ou ka achte Bitcoin nan mwens ke 15 minit. Pou fè sa, ou ka ekri nou nan +1 443 546 09 70 sou WhatsApp. Ok, n ap vin avèk lòt opsyon sou website la, tankou vann Dogecoin ou, lè w fè benefis avèk Dogecoin, lè Dogecoin nan a 1 dola, n ap vin avèk sa ki ka pèmèt ou vann Dogecoin ou lè w fin fè benefis avèk Dogecoin. Ok? Pou kalkile konbyen kòb Bitcoin w ap bezwen pou achte sou sit nou an, li vrèman fasil. Pa egzanp, 5000 goud MonCash ap ba w, like, 5000 goud, eskize m, mete 50 000 goud, ap ba w 41, like, 45 dola Bitcoin, 41 dola Bitcoin. Ok? Pou klike, pou ka achte, w ap just klike sou buy, ou ranpli enfòmasyon yo, epi ou swiv enstriksyon yo. Ok? Se te Dr. Droid, n ap wè yon lòt fwa ankò pou yon lòt videyo..